bonswa tout moun, depandamman de lè w ap gade videyo a. Jodi a nou pote pou ou, oubyen nou pral montre w kijan ou ka ekri yon moun sou WhatsApp san ke ou pa oblije monte sou WhatsApp, san ke moun nan pa oblije wè w online k ap ekri l. Ok, sa trè trè enpòtan paske ou monte sou Google, ok, ou tape envoyer un message WhatsApp. Ok, ekran an l ap ba ou l konsa, ou peze A. Lè w peze A, li voye w nan repètwa telefòn nan. Ok, li voye w nan lis kontak ou. Kounye a ou menm, ou pral chwazi moun w ap voye mesaj la bay la. Ou chwazi moun w ap voye mesaj WhatsApp la bay la. Ok, ou gade, ou chèche non moun nan, w ap voye mesaj, sa vle di nenpòt moun ki gen WhatsApp, ou voye. Mwen menm m chwazi Frero. Ok, Frero, epi tou m monte konsa, epi tou m peze mesaj. Baw, ok, li ban m klavye. Ok, la m pral ekri mesaj m ap voye bay Frero a. Ok, la mwen ekri nou nan vil la. Ok, sa se mesaj m ap voye bay Frero a, m ekri nou nan vil la. Ok, swiv atansyon. Ok, m fin ekri li, m pral peze ti flèch ble a pou mesaj la al jwenn li. Ok, m peze l baw, l al jwenn li. Ok, kounye a la, sipozon ke frero te online li menm, li fè m repons. Repons ke l fè m nan t ap parèt anlè nan fenèt la, vle di anlè telefòn nan li t ap parèt. Mwen m t ap annik fè ti desann ekran an, epi tou m li mesaj li a, epi m fè l repons. Sa vle di, san ke frero pa wè ke m online. Ok, ni tou li p ap wè ki dènye fwa ke m te online. Sa vle di, m ap tèks a moun nan, moun nan pa wè si m online. Ok, kounye a m pral gade mesaj la, men li, m al sou WhatsApp, m gade mesaj la.